Kòman nou ye, kòman nou ye? Depi nou tande vwa sa, nou wè kiyès ki la ansanm avèk nou, ok? Jodi an, mwen pote yon videyo trè espesyal pou nou, byen ke mwen gen kèk jou mwen pa poste, men mwen retounen ansanm avèk videyo mwen yo, ok? Nou ka remake nan videyo an, mwen ap montre anpil dekorasyon Nwèl, e jodi an, mwen te tande anpil moun ap pale de Dollar Tree. Mwen te al vizite, epi mwen te di ban m pote yon videyo pou nou, kote nou ka jwenn tout bagay a dola, ok? Mwen te gade, mwen te wè anpil bagay la, nou ka wè anpil kat anivèsè ki te gen 2 pou 1 dola, gen a 1 dola, ok? Nou ka remake anpil bagay pou fèt, jan nou ka remake a. E mwen gen anpil bèl bagay anndan, konsa tou nou konnen gen bagay chak moun ap renmen, chak moun gen gou diferan, gen yon bagay ou gen dwa renmen, yon lòt moun pa renmen, men tankou mwen, plis sa m wè nan zòn kote mwen ye a, gen anpil bagay pou anivèsè, ou ka wè depi w ap fè yon ti fèt, nou konnen depi w fin fè fèt la, bagay yo pa vrèman, ou p ap itilize yo, li t ap mye pou yon moun ki ap fete, achte sa w gen bezwen la pou pa depanse anpil. Nou ka remake jan bagay yo vrèman bèl, w ap jwenn tout sa w bezwen, tout dekorasyon pou fèt. Gode, tèmòs sa yo n ap gade la, yo a 1 dola, mwen montre n pri a, sa yo se 3 dola yo ye, yo vrèman ekonomik pou moun k ap fè dyèt, moun ki bezwen bwè dlo souvan, si w pral yon kote, ou ka achte yo. Nou ka remake jan bagay yo ye, jan moun yo, jan m konn tande moun yo ap di a, epi m te deside efektivman pou m al gade kòman sa ye. Mwen te wè ou ka jwenn tout bagay bèl, wè nou wè bèl, kòman yo di, ankadreman. Ou gen tout sa ou gen, ou bezwen w ap jwenn ni la. Sa se bèl bouji pou moun ki bezwen. Sa se liv pou timoun. Nou ka remake mwen m te bezwen kèk, m te bezwen ti liv madmwazèl mwen an, epi mwen te pwofite pou mwen te achte youn. La nou ka remake sa se bagay pou timoun, sa se yon pomad m t ap gade, m pa konnen si se pou kò, si se pou cheve, m pa konnen sa li ye. Men, si yon moun ou pa gen gwo mwayen, ou bezwen achte yon bagay, ou ka rantre la, sandal 1 dola, jan nou ka remake a. Ou ka achte tout sa w gen bezwen la, ok? Gen parfum, gen tout bagay, men gen bagay m pa t gen chans filme, ok? Sa se yon ti deodoran. Gen bagay m pa t gen chans filme, men tout sa w bezwen w ap jwenn ni, ok? W ap jwenn gen bagay a manje, sa yo se pati medikaman. Men mwen m pa t achte medikaman la, m pa t pran medikaman. Nan yon pwochen videyo, m ap filme sa mwen te achte yo pou nou, ok? M ap filme tout sa mwen te achte yo nan yon pwochen videyo. Nou ka remake jan bagay yo bèl nan zye nou, ok? Donk, ou menm ki pa gen gwo mwayen, jan mwen di w la, pwofite al pran, al achte la. Sa se pati manje, sa yo se chiko, jan nou di lakay nou an, ou gen bonbon, ou gen chiko, ou gen tout sa ou ka bezwen. Pa egzanp, si w gen timoun ki renmen, tankou gen timoun yo renmen bagay sa yo, bonbon, chiko, ou ka al achte la, ou mete lakay ou. Sa se yon Jumex. M kwè se 1 dola 25 Jumex sa. M pa t pran l non, mwen, m pa t sou sa, m pa t pran l, men depi w genyen l bò lakay ou, al pwofite, al bwote, mete lakay nou, ok? Se yon fason ki trè, li trè ekonomik pou ou menm ki gen, pa egzanp, yon moun ki gen plizyè timoun, ou ka achte la, mete lakay ou, ok? Sa se yon ti ji Welch. Jan m konn tande moun yo ap di, moun yo renmen bwè la, mwen m pa t pran, paske se pa sa m te al tcheke, se lòt bagay mwen te al tcheke, ok? Pwofite gade tout sa ki anndan. Mwen m pa konn kòman zòn bò kote w la ye, ok. Mwen menm zòn pa m nan se konsa anndan ye, men m pa konn kòman bò kote w ye. Gen sa, sa yo se lòt ji ki anndan. Men mwen pa t pran, gen sa se pati pou kwizin. Ok, pati kwizin yo ye, m pa t eseye pran paske jan m di an se pa sa yo m t al tcheke. Men mwen te pwofite pou mwen montre nou tout sa ki genyen anndan yo ke w ka jwenn a 1 dola 25, 1 dola, 2 pou dola. Kidonk, pwofite al plen sak nou. Sa se sachè fatra yo ye. Ok, sa yo se sachè pou mete fatra. La yo se pati kay. Sa se yon ti bagay m te jwenn pou a 10 pou konte. M te pran l pou matmwazèl mwen an, paske m konn ap fè l konte nan kaye, men m te pwofite pran sa pou li ka fè adisyon de referans, m pa bezwen ba l fèy, ok. Sa se tout sa k genyen, mwen te tounen ankò, mwen al refilme pou nou wè sa se pati lekòl. Si w bezwen achte bagay lekòl pou timoun, ou ka achte la, ok. Sa se yon ti kat m t ap gade, byen bèl, byen bèl, kidonk si w moun ou pa gen gwo mwayen, ou gen yon moun k ap fete, w ap jwenn tout sa w gen bezwen la pou anivèsè moun nan, ok, pou fè fèt la. Sa yo se te pati bagay bonbon sirèt pou Nowèl ke ki gen anndan, yo fè yo an tout fòm. Vizaj mwen te vrèman gra, ok. Men pa bliye lè videyo pase devan w, abòne, pataje, kite yon kòmantè pou nou pou di nou kòman.